M ap voye yon gwo salitasyon pou tout moun ki pral gad videyo sa yo. Se yon seri ke n ap fè sou liv Apokalips k ap gen anpil videyo. M ap priye o non de Jezi ke n ap peye anpil atansyon a mesaj sa yo paske n ap viv nan dènye moman an pou Jezi tounen. E l te fè nou pwomès ke l al prepare yon plas pou nou e se la ke nou va ye avè l. Ke Bondye beni nou. Lè lapawòl la preche, se yon kouto de bò l ye. Si l pa koupe w pou w asepte Kris, enben, l ap rache w ti bout pa ti bout pou l voye w nan lanfè. Ou wè? M ta renmen w li Ebre, chapit 4, 12 a 13. Pawòl Bondye a gen lavi, li gen pouvwa, li pi file pase kouto de bò. Li koupe jouk li jwenn kote nanm ak lespri moun fè youn, jouk kote vyann ak mwèl zo kontre. Li jije tout santiman ak tout lide ki nan kè moun. Anyen pa kapab kache pou Bondye. Tout bagay nan kreyasyon Bondye a aklè konsa devan je l san anyen pa kouvri yo. Nou menm tou, nou gen pou nou rann li kont pou tout sa nou fè. Wè, se sa k fè Bib la di w connaissance de la parole de Dieu. Se richès. Se richès. Li di w pèp la pèdi paske yo pa gen konesans. Gras a Dye, Bondye enspire m pou m gen konesans de la pawòl li. Se sa k fè ke lè w li Bib la, w ap wè Jezi te pale plis de lanfè ke paradi ki nan syèl la. Poukisa l te fè sa? Paske l konnen si w gen konesans lanfè, ou ka pran bagay yo pi oserye pou w pa al la. So, lanfè se yon bagay pou legliz la ta pale plis de li. Mwen ta renmen n al nan Lik 16, 19, w ap kòmanse li pou jiska 31, m pa konn si m ap kite w rive la non, men n ap kòmanse nan Lik 19, nan Lik 16, 19. Te gen yon nonm rich ki te konn abiye ak bèl twal wouj e blan ki te koute chè. Chak jou, se te gwo fèt banbòch lakay li. Te gen yon pòv yo rele Laza ki te kouche nan papòt nonm rich la. Laza te kouvri ak maleng. Li te byen anvi plen vant li ak bagay ki t ap sòti tonbe anba tab nonm rich la. Sa ki pi rèd, chen t ap niche maleng li yo tou. Pòv la vin mouri. Zanj Bondye yo pote l bò kot Abraram nan paradi. Nonm rich la mouri tou, yo antere li. Pandan l te kote tout mò yo ye a nan mitan soufrans, li voye je l byen lwen, li wè Abraram ak Laza ansanm avèk li. Nonm rich la rele, Abraram, papa, gen pitye pou mwen non. Voye Laza ti bout dwèt li nan yon ti tak dlo pou l mete yon frechè sou lang mwen, paske se pa ti soufri m ap soufri nan flanm sa a. Abraram reponn li, Pitit mwen, sonje byen, ou te resevwa tout bon bagay pou ou pa w yo pandan ou te sou latè. Lè sa a menm, Laza te nan tout mizè li. Koulye a, li jwenn konsolasyon bò isit la, ou menm, w ap soufri. Epitou, gen yon gwo twou ki separe nou avèk ou. Konsa, pa gen mwayen pou moun soti isit la pou y al jwenn ou, osinon pou moun ta sòti kote ou ye a pou vin jwenn nou. La, se yon verite ke Jezi ap bay. Se pa yon parabòl jan moun yo di a. Paske Jezi di te genyen yon nèg rich. Epi tou yo di te genyen yon nèg pòv ki te rele Laza. Dèske l bay yon non, li pa ka parabòl ankò. Epi tou, dèske Jezi di te genyen, oswa l bay yon manti, oswa l bay yon verite. Men w ap jwenn anpil translasyon mete parabòl sou tèt li, fè tout moun panse se yon parabòl, e se pi bèl pasaj nan Bib la ki esplike lanfè. La a, se yon istwa ke Jezi t ap bay pandan ke l te lapawòl de Dye. Ou sonje Jezi te di anvan Abraram li te la? Wi. Ou sonje Jezi te di l wè lè Lisifè tonbe? Wi. Tout bagay sa yo te rive anvan. Jezi te wè istwa sa a lè l t ap rive, se te lan tan Moyiz. Lè l te lapawòl. E lè l te lapawòl. Li te wè sa k te fèt, epi tou l ap esplike sa k te pase a. Men se sa k fè gen anpil moun ki toujou, ki pa, lè y ap di Jezi te la okòmansman, se pa t Jezi ki te la okòmansman, se lapawòl ki vin pran chè, ki vin Jezi. Wi, se lapawòl ki vin pitit Bondye. Ki vin pitit Bondye, ki pran chè. Men lè sa a, se lapawòl li te ye, paske lapawòl la jwe 3 moso nan kreyasyon an. Se li menm ki kreye tout bagay vizib, tout bagay envizib. Li kreye tout bagay pou li menm, paske se Dye li ye. Epi tou, se menm lapawòl la, nan Jan 1, 14, ki vin pran chè, ki vin tounen youn nan nou. Pou 32 zan, li mache sou tè a. Lè l mouri kounye a, l resisite, li vin kounye a òm e Dye ansanm, a tout pouvwa. Wè. Men, lè sa a, li t ap esplike yon istwa k te rive lan Ansyen Testaman an, lè Moyiz te vivan. Paske si w wè sa l di, lè nèg pòv la mouri, gen yon anj ki vin pran lespri l. E anj lan pot lespri a lan sen Abraram. Abraram te deja mouri, lespri l te lan paradi. Paradi te anba tè a. Paradi a te anba tè a. Bò lanfè. Ou pè, li di gen yon tou ki separe yo. Yo ka konvèse a lòt. So, paradi te anba tè. Poukisa paradi te anba tè? Se paske san Jezikri potko koule. Pou plis enfòmasyon, nou ka ekri m nan nimewo sa, 954 410 33 89. Imèl mwen se whythebiblenow@yahoo.com. Website mwen se whythebiblenow.com. Pa bliye abòne, like, pataje video sa. Si ou ta gen nenpòt keksyon, ou ka poze yo, m ap reponn yo. Ke Lesentespri beni nou, o non de Jezi de Nazarèt. Amèn.